32 65 07 07. Te m kontinye avèk zanmi ki sou paj Facebook yo. Se Natacha Eugène ki di pastè ede m konprann Matthieu 5 vèsè 23, 24. Matthieu chapitre 5, 23, 24 la sèvant Bondye se yon tèks pou moun ki vle fè levanjil. M renmen kesyon ou poze a sèvant Bondye. Frè Paul de Jezi di nan Matthieu 5 Paul tèlman mèt levanjil sa jan l di an selon mon évangile menm Kris m pral di m anvi di Paul le Seigneur Jésus Christ nan Matthieu 5, 23, 24 la li anseye nou au sujet du pardon, au sujet des relations interpersonnelles, interfraternelles, au sujet de l'amitié chrétienne. Si nou pral bay ofrand, nou sonje gon frè, gon sèvant, gon moun ki gè avè nou, Kris di depoze ofrann nan la, pa bay li, al rekonsilye a moun sa. C'est un texte biblique que les racketeurs protestants ne prêchent pas, que les démarcheurs protestants n'enseignent pas, paske si y ap anseye sa la gen lajan k p ap antre. Depi lè y ap di nou bay pou n beni an, gentan se modi n ap modi tèt nou, dayè Pwovèb 28 vèsè 9 la klè, li di moun ki detounen zòrèy yo pou pa koute sa Bondye di nan lwa li, nan prensip, nan kòmandman li, ata priye moun sa ap priye s on abominasyon nan je Bondye. Bon w ap priye paske w pa pratike lapawòl, Bib la di s on abominasyon, kounye a w vin pote lajan, ay Bondye a menm s on visye li ye, kounye a Bondye pral beni w pou kòb ou bay. W ap adore Bondye, w ap loure Bondye, w ap chante pou Bondye, w ap danse pou Bondye, w ap lapriyè Bondye. Bib la di s on abominasyon paske w pa pratike lapawòl. E sa yo di a la, fò n kanpe aktivite ranmase lajan an, aktivite bay kòb la, aktivite bwote a, ranmase a, anpile a. Jodi a fò n anseye moun yo pou yo pratike levanjil. Se levanjil pou moun yo pratike, se Bib yo pratike. Pandan y ap pratike Bib la, y ap ofri tèt yo a Bondye, y ap ofri sa yo genyen a Bondye. Pandan y ap pratike Bib la, y ap bay tèt yo a Bondye, y ap bay sa yo posede a Bondye. Moun nan p ap pratike levanjil, moun nan pa nan levanjil, moun nan p ap obeyi a la parole de Dieu, moun nan vil opoze a sa Bib di, y ap fè l kwè si l bay lajan l ap beni. Bib di menm priye w ap priye, lè w p ap obeyi a la parole, se yon abominasyon l ye. Nan Matye 5, 23, 24 la sè Natacha, Bib la di klèman, si gon moun ki gen avè w, j'adore ici l'expression, si gon moun gen avè w, paske anpil fwa pa odas, nou tou di nou pa gen anyen a moun nan, Bib di bon oke ou pa gen anyen avè l, ann dakò li gen avè w. Enben si l gen avè w, al kote l pou w rekonsilye avè l, pou w trete sa w gen avè l la, avan menm ou bay ofrann nan. Ou wè valè ofrann k ap kanpe anndan legliz la? Ou wè valè ladim k ap kanpe, valè kontribisyon mansyèl, kès de sekou, valè mwason k gen pou kanpe la? Jou legliz la ap fè levanjil, ou wè valè wè avè l ki gen pou fèt? Kòm e nan relijyon nou ye, e pa levanjil n ap fè. 35. 32 65 07 07. Te m kontinye ak zanmi ki sou paj Facebook yo. Se Natacha Eugène ki di pastè ede m konprann Matthieu 5 vèsè 23, 24. Matthieu chapitre 5, 23, 24 la sèvant Bondye se yon tèks pou moun ki vle fè levanjil. M renmen kesyon ou poze a sèvant Bondye. Frè Paul de Jezi di nan Matthieu 5 Paul tèlman mèt levanjil sa jan l di an selon mon évangile menm Kris m pral di m anvi di Paul le Seigneur Jésus Christ nan Matthieu 5, 23, 24 la li anseye nou au sujet du pardon, au sujet des relations interpersonnelles, interfraternelles, au sujet de l'amitié chrétienne. Si nou pral bay ofrand, nou sonje gon frè, gon sèvant, gon moun ki gè avè nou, Kris di depoze ofrann nan la, pa bay li, al rekonsilye a moun sa. C'est un texte biblique que les racketeurs protestants ne prêchent pas, que les démarcheurs protestants n'enseignent pas, paske si y ap anseye sa la gen lajan k p ap antre. Depi lè y ap di nou bay pou n beni an, gentan se modi n ap modi tèt nou, dayè Pwovèb 28 vèsè 9 la klè, li di moun ki detounen zòrèy yo pou pa koute sa Bondye di nan lwa li, nan prensip, nan kòmandman li, ata priye moun sa ap priye s on abominasyon nan je Bondye. Bon w ap priye paske w pa pratike lapawòl, Bib la di s on abominasyon, kounye a w vin pote lajan, ay Bondye a menm s on visye li ye, kounye a Bondye pral beni w pou kòb ou bay. W ap adore Bondye, w ap loure Bondye, w ap chante pou Bondye, w ap danse pou Bondye, w ap lapriyè Bondye. Bib la di s on abominasyon paske w pa pratike lapawòl. E sa yo di a la, fò n kanpe aktivite ranmase lajan an, aktivite bay kòb la, aktivite bwote a, ranmase a, anpile a. Jodi a fò n anseye moun yo pou yo pratike levanjil. Se levanjil pou moun yo pratike, se Bib yo pratike. Pandan y ap pratike Bib la, y ap ofri tèt yo a Bondye, y ap ofri sa yo genyen a Bondye. Pandan y ap pratike Bib la, y ap bay tèt yo a Bondye, y ap bay sa yo posede a Bondye. Moun nan p ap pratike levanjil, moun nan pa nan levanjil, moun nan p ap obeyi a la parole de Dieu, moun nan vi l opoze a sa Bib di, y ap fè l kwè si l bay lajan l ap beni. Bib di menm priye w ap priye, lè w p ap obeyi a la pawòl, se yon abominasyon l ye. Nan Matye 5, 23, 24 la, sè Natacha, Bib la di klèman, si gon moun ki gen avè w, j'adore ici l'expression, si gon moun gen avè w, paske anpil fwa pa odas, nou tou di nou pa gen anyen a moun nan, Bib di bon oke ou pa gen anyen avè l, ann dakò li gen avè w. Enben, si l gen avè w, al kote l pou w rekonsilye avè l, pou w trete sa w gen avè l la, avan menm ou bay ofrann nan. Ou wè valè ofrann k ap kanpe anndan legliz la? Ou wè valè ladim k ap kanpe, valè kontribisyon mansyèl, kès de sekou, valè mwason k gen pou kanpe la? Jou legliz la ap fè levanjil, ou wè valè wè avè l ki gen pou fèt? Kòm e nan relijyon nou ye, e pa levanjil n ap fè. 35.